youn pòtpawòl sektè demokratik ak popilè la ki li menm tou konn pran lapawòl dan divès lòt òganizasyon. Bon n fon ti pale avè l. Doktè Schiller, bonjou, byenvni sou Radyo Mega. Bonjour mon frère, mon ami. E se ak anpil respè m ap salye w Romanes mon frère. E kite m salye tout pèsonèl Radio Mega, menm si m konnen ke le personnel de Radio Mega yo trè tris paske yo poko prèt pou bliye Néhémie Joseph. E paske m konnen sa fè nou mal, e m ap pwofite de antèn Radio Mega ankò pou m transmèt toutes mes sympathies à la famille de Néhémie Joseph et à Radio Mega, ki se radyo pa m. Kite m salye tout oditris e oditè de Radio Mega. Kite m salye egalman e tout moun k ap koute nou nan onzyèm depatman an, chofè taksi yo, Fort Lauderdale, Miami, yo koute Radio Mega anpil. Kite m salye tout manm Fanmi Lavalas, paske yè se te fèt Fanmi Lavalas. Kite m di tout manm e prezidan Aristide bòn fèt. E kite m salye tout manm sektè demokratik la, m salye pèp ayisyen k ap batay, ki jire ke Jovenel Moïse ap demisyone, l ap antre penitansye nasyonal. Mèsi mon frère pour l'invitation. Kote nou ye nan batay n ap mennen an, Doktè Schiller Louidor, pou n ka pote pouvwa a? Kote nou ye la a? E Romanes mon frère, se yon batay, je l'avais déjà dit, qui sera ardue, très difficile, longue, mais on va y parvenir. Ce que j'entends par là, c'est que pa bliye n ap batay kont yon pouvwa retwograd, yon pouvwa mafya, yon pouvwa vòlè, yon pouvwa sanginè, yon pouvwa asasen, yon pouvwa tou ki gen kouvèti anpil moun nan entènasyonal, yon pouvwa tou ki gen pouvwa, ki gen kouvèti anpil moun ki gen lajan, men nous sommes à quelques millimètres de la première victoire. Paske m toujou di l, Romanes, se pa deboulonnen Jovenel sèlman ki konstitiye la victoire, kòmsi nou genyen. Non, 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 non. Jovenel se yon mayon nan chèn nan, se yon ti kòwonpi, yon ti raketè ki efektivman n ap deboulonnen. Men yn fwa n fin deboulonnen l, on va s'attaquer au système. Sistèm ki kenbe peyi an kote 5 pousan moun gen 95 pousan richès peyi a. Nou pa lwen, dayè ou wè l, aprè prè de 8 semèn de mobilizasyon, ou wè pèp la deside, et je l'avais déjà dit antérieurement dit dans plusieurs interviews que j'ai accordées à des médias, batay k ap fèt la se pa batay yon pati politik. Se pa batay sektè demokratik. Se pa batay Fanmi Lavalas, Pitit Desalin, Odèt, Kore nou bon, AAA, okenn moun, fòp, non. Se batay pèp ayisyen. Paske la où c'est l'injustice qui prédomine, la révolte, la rébellion, yo vin lwa. Pèp la nenpòt ki lè l ap soulve depi se yon kote se enjistis k ap predomine. E se la nou rive. Nou rive dans une phase insurrectionnelle. Pèp la kanpe dèyè barikad li. Pèp la jire au péril de sa vie barikad li se lavi l, se lespwa l, se li k ap ba l yon demen miyò. E l di Jovenel men kwa manman w, men kwa papa w. Ce pour résumer, nous sommes tout près de la victoire. E n ap di tout pèp la, les gens qui nous écoutent et les auditrices et les auditeurs k ap tande nou nan onzyèm depatman, k ap tande nou ann Ayiti, nou vle rasire yo. Pèmèt mwen salye egalman tout moun Dondon lakay mwen, paske je viens de Dondon, e moun nan Nò m fyè de nou, m fyè de nou, e m konnen n ap batay. Nou tou pre pou n genyen premye manch batay la. Romanes. Ann di tèt mwen Doktè Schiller Louidor gen 3 mwa la wi depi l ap di nou tou prè. Ekoute, men Romanes, ni ou ni mwen, ou wè nou genyen deja. Jovenel pa egziste. Nan ki peyi sou latè, depi prè de 2 mwa, Leta pa fonksyone, lekòl pa fonksyone, sèvis piblik yo pa fonksyone, tout moun rete lakay yo, pèp la bare tout lari, epi ou ta di ou gon prezidan, nous avions déjà gagné. Sa k fè mwen menm m pa di global, an entegralite nou genyen, paske tou senpleman gen 2 dam de fè, se madan Sison de lanbasad amerikèn, gen madan Lalime dè Nasyonzini, ki deside pèp ayisyen an pa moun, ki deside ke pèp ayisyen, se pa le pèp ameriken, paske mwa je l'ai toujours dit, le pèp ameriken est un pèp moral. Se pa yo. Lè Nasyonzini, nou se pou yonn nan premye peyi siyatè chat Nasyonzini. Nasyonzini pa t ap fè sa. D'ailleurs, nous avions vu le rapport de Monsieur Guterres. nous avions vu et entendu la position de madame Bachelet, ki responsab dwa imen e nan kesyon Nasyonzini. Nou wè sa yo di. Sa vle di, i gen de dam de fè ki deside de pa yo menm, madanm Sison, anbasadris amerikèn nan, madan Lalime, ki responsab kounye a BINUH, malgre ke BINUH, paske fò n presize pou moun yo, pa gen menm wòl ke l te gen lontan. BINUH pa gen wòl de stabilite, de stabilizasyon ke l te genyen. Wòl ke l genyen kounye a, se ede nan lèzafè politik. Mwen wè madan Lalime ki di, nou se yon pèp de nèg nou ye, yon bann moun nwè nou ye, yon bann nèg nou ye. Li kòm blan, i gon atitid rasis, l ap fè sa l vle avèk nou. L ap kenbe nou, l ap ban nou dirijan l vle. Dayè, lè gen de reyinyon l fè, i mande ti kòb sa yo Jovenel vòlè a, yo pa anyen. Menm si Jovenel vòlè, l ap kenbe l. Menm si nan peyi yo, yo pa t ap kenbe Jovenel pou okton. Men yo di nou, nou pa gen diyite. Se yo k kenbe Jovenel. Se de dam sa yo, les deux dames aux mains de fer ki kenbe Jovenel. Men, écoutez, Romanes, moi j'ai déjà gagné la première manche. Jovenel n'existe pas. Et j'aurais pu dire n'existe plus. Sof de dam sa yo kenbe l, yo di y ap fè pèp ayisyen an wè ke l pa moun, li pa gen diyite, sa yo vle, se volonte yo k ap pase. Se sa k ap fèt la, se batay pèp ayisyen kont les deux dames de fer, madan Sison de l'ambassade américaine et madan Lalime des Nations Unies. Ban m yon Se sa pwoblèm nan. Ban m yon segonn, Doktè Schiller, yon segonn. Avec plaisir. W ap koute Radyo Mega, gwo radyo a, li fè 7 è. Radyo Mega se pi gwo rezo radyo ayisyen gen sou latè beni tout moun nèt dakò sa nou sou yon latriye frekans mete sou yon pil ak yon pakèt radyo k ap releye nou ap swiv premye randevou jounal Mega maten pou semèn sa envite n maten an se Doktè Schiller Louidor avèk li n ap kòmante aktyalite a li kwè Jovenel Moïse pa prèske pa egziste sepandan Gen 2 dam ki kenbe l, madam Sison avèk madam Lalime. Men, pandan tan sa, Doktè Schiller Louidor, mwen tou di tèt mwen ke batay la vin parèt bokou pi difisil e se yon batay ki pèdi davans pa opozisyon an, puiske 2 moun sa yo, yo toujou la. Si yo toujou kenbe Jovenel konsa, donk l ap fè 5 an konsa. M sûr que vous êtes un journaliste d'archives. Ou konnen ke an 90, les élections de 16 qui ont eu lieu, vous m'excusez, qui ont eu lieu le 16 décembre 90, on s'en souvient encore que l'ambassade américaine, et cette fois-ci c'était plus fort, c'était le département d'État américain, l'establishment américain, yo te vle Bazin kòm prezidan. La ferveur populaire te enpoze Jean Bertrand Aristide. Ou sonje? Ou sonje ankò an 2006, kote ke yo fè tout sa yo vle pou yo pran eleksyon an, pèp la di se Rony Préval li te vle kòm prezidan. Ekoute, sa k ap fèt nan lari a, pa gen moun ki ka kanpe anba l. A mwen ke Lèzetazini Damerik, a mwen ke je considère comme un peuple moral, malgre ke tout atitid li pa pwouve sa, les deux occupations américaines, 1915, 1939, pa pwouve sa, menm si menmiz yo gen sou peyi a, yo kenbe peyi a, yo bay yon bann moun ki pa gen kapasite, yon bann vòlè, yon bann asasen, yon bann kriminèl, se yo yo mete nan tèt Leta, yo kraze tout enstitisyon demokratik peyi. Men nou kwè ke si yo vle kenbe Jovenel sou pouvwa, yo gon bagay y ap fè. Y ap asasine tout 11 milyon Ayisyen. E yo pa kapab. Paske pèp ayisyen se yon pèp beni, mon frè. Pèp ayisyen se yon pèp ki gon destine. Pèp ayisyen se yon pèp ki konn kote l prale. E kote l prale a l ap rive. Alò, sètadi ke je ne m'enlise pas dans des idées négatives. Je suis optimiste. Viktwa pa lwen. E non sèlman viktwa pou n chavire Jovenel, pou n deboulonnen Jovenel pa lwen, viktwa pou pèp ayisyen an pran bon wout la, pran bon vwa VOIE a, pou fè desten l lan pa lwen. Paske Romanes eksplike, ban m eksplike w. Batay k ap fèt la, se batay pou nèg k ap viv Lafòsèt la, nèg k ap viv nan bannann nan, nèg k ap viv nan lakou 34 Jakmèl, nèg k ap viv dèyè fò a, nèg k ap viv Lasavann nan, nèg k ap viv nan Site Kiskeya, nan Plato Santral, nèg k ap viv lòt bò pon an, nèg k ap viv mal, Nèg ki leve maten an ki pa gen yon spageti, yon bagay pou l manje. Timoun ki fini lekòl ki pa ka al nan inivèsite. Sa k al nan inivèsite ki pa ka jwenn djòb, pou l jwenn djòb, si se fanm fò l kouche avèk yon moun, si se yon gason, se le menm senaryo. Batay n ap fè la se batay manman pitit, papa pitit ki pa ka gen anyen, ki pa ka travay, ki pa ka ba timoun yo manje. Se batay jenn gason k ap travay nan bank, k ap touche 15 mil goud, ki pa vo menm 200 dola ameriken. Se batay nèg k ap travay nan gaz, nan ponp gazolin k ap touche 800 dola ayisyen pa mwa, ki pa menm ekivo yon bon 50 dola ameriken. Se batay nou menm klas mwayèn k ap manje nan fatra, ki pa gen anyen. N ap travay, nou pa ka peye kay, nou pa ka manje, nou pa ka bwè. Se batay la pou nèg Jalouzi, Dezèmit, Filipo ki rete la tou pre de moun k ap viv byen Mòn Kalvè, k ap viv byen Petyonvil, paske yo rete Jalouzi, paske yo rete nan Tè Wouj, nèg sa yo pa gen dwa pou yo viv nòmalman, e sèl djòb yo ka ba yo se fè djòb sekirite pou yo imilye yo. Alò ke nèg sa yo al lekòl, yo fòme, yo ka fè nenpòt ki batay. Se batay pou n pa gen yon sosyete inegalitè, kote 5 pousan moun gen 95 pousan richès peyi a. Se batay pou moun k ap viv nan onzyèm depatman, pou lè yo fin redi, yo anvi retounen lakay yo, pou yo envesti, pou yo vin nan yon peyi ki gen sekirite. Se batay pou yo pa bay tout jèn nan peyi a zam kenbe nan men yo, sèl sa yo ba yo se ba yo zam, epi apre yo trete yo de bandi, yo trete yo de kriminèl, ò veritab bandi a, veritab kriminèl la, se Leta ki mete zam nan men yo a. Se batay pou pa gen yon seri de nèg tèt bese k ap sèvi yon ti gwoup moun ki se yo k gen dwa manje, yo k gen dwa gen bèl kay, yo k gen dwa gen bèl machin, yo k gen dwa viv tankou è moun, epi majorite pèp la ap viv tankou è bèt. Se batay pou n pa gen esklavaj degize, modènize, pou de moun k ap viv, men se de esklav yo ye. Men batay ke l ye a. Li pa batay mwen, Antouka, Schiller Louidor. Sa w di, sa w di m la, li fè m kirye, Doktè Schiller Louidor, paske gen anpil bagay k ap pase la, wè w sot di m, batay la, se batay zam bandi, e Leta mete nan men bandi, de bagay konsa. Men m wè nan fenomèn kesyon barikad mwen se avni m sa, nèg yo gen bagay nan men yo dèyè barikad la wi. Pou di e Leta ki ta ba yo zam sa yo? Trè byen, Romanes. Se sa k fè lè m ap pale avè w, Salomon, que je salue, tout pèsonèl Radyo Mega, m santi m konfòtab. Se yon Leta debandad. M pral di w yon bagay, Salomon. Latik 136.1 fait d'un président de la République le garant de la bonne marche des institutions. Zam ilegal ap pilile. Tout moun gen zam ilegal nan men yo nan peyi a. Se inadmisib. Men m pral di w yon bagay, qui est responsable de ça? Se Leta. Ki moun ki, si yon moun gen zam ilegal ou dèyè barikad, ki moun ki responsab sa? Se Leta. Polisye gen yon 2 zam sou li, yonn ilegal, yonn pa legal. Se Leta. Jovenel Moïse kanpe l di lapolis gen 20 mil moun, ò lapolis kenbe moun li genyen selon sa direktè jeneral lapolis la bay, se 14 mil. Bon, kòm se yon nèg se a un quotient intellectuel excessivement faible, yon idyo ki pa konn anyen, l ka di nenpòt kwa. Men pa gen anyen k di ke sa l di a, li pa konnen l, ke lè 6 mil lòt moun ke l mete, se bandi. Gen nèg ki gen zam nan men yo nan katye popilè ki di Palè Nasyonal konn rele yo, abiye yo an USGPN. Gen nèg ki wè e laprès wè e pèp la wè dè etranje, dè blan ki gen gwo zam nan men l ke nou rele mèsenè ke Roudy Ali fè vini nan peyi an k ap tire sou pèp la. Enben de quoi on parle? Veritab bandi an se Leta. Veritab moun k ap fè sa se Leta. E m pral di w yon bagay, barikad pèp la se avni l. Barikad pèp la se li k ap sove l. Barikad pèp la se li k ap ba l delivrans. E pèp la gen dwa pou l defann barikad li. An nou lojik. Lè chak swa genyen de kamyon avèk de nèg ki di se nan lame, se atache, se polis yo ye, se milis yo ye, paske polis nasyonal la m respekte l. A 80, 90 pousan gen bon polisye. Men gon volim nèg ke Jovenel Moïse mete rad sou yo, chak swa k ap tire sou popilasyon an. De quoi on parle? Moun ap mouri. Gade la sa k pase Mibalè ke Radio Mega soufri dans sa chair. Yo asasine Néhémie Joseph. Jou n ap fè fineray Néhémie Joseph la, nèg yo asasine 7 lòt moun e pami 7 moun yo nou gen yon moun ki mouri Kadhafi. Èske. Èske nou ka dakò sa? Men se paske w gon Leta ki ap tolere e k ap bay zam e ki ap tolere enpinite e ki pa ka dirije peyi a. Se Leta. Paske je reprends l'article 136.1 fait d'un président le garant de la bonne marche des institutions. Et quand tu ne peux pas assurer la bonne marche des institutions, tu es un idiot, un imbécile, un incapable, un amateur, un prédateur, un imposteur. Se sa, e se sa n ap viv la. An la nan ye, men leve lendi maten la, peyi a paralize. Tout peyi a bloke. Gen kote l pa menm gen barikad, moun pa ka pase. Sof ke gon rankont, Doktè Schiller Louidor, gon rankont ki fèt yè, a pral gen moun k ap deplwaye apati de jodi a pou pran kontwòl lari a. Kote yo? Ah, n ap gade. Rankont lan te fèt, ou bliye Romanes? Yo te fè yon konferans de près semèn pase, wi. Ok. Tout nèg ki te di gwo chèf yo, Agenor, nèg ki di l ap asasine tout pèp la, nèg k al di Jovenel Moïse, fè m konfyans, mete m minis enteryè, m ap montre w m retabli lapè, m asasine tout moun. E pa l ap asasine moun, pa gen lapè. Roudy Ali, nèg ki fè mèsenè vini an, l te la, ou te wè konferans lan. Lapin, ki te pran lajan kanaval yo, 2 a 3 lajan kanaval ki pa janm ka ba l rapò a. Yo te la, wi. Yo te di lapè ap tounen, kote l? Tande sa k ap fèt la a. Si nèg yo vle gen lapè nan peyi a, ou konn sa pou nèg yo fè? Ok. Met kapasite nan yo asasine 11 milyon dayisyen. Lè sa a, gon pè de simetyè. Men yo pa kapab. N ap goumen avè yo. N ap batay avè yo. An w panse nou menm, pèp ayisyen, nou pral kite yon bann de vwayou, yon ti ponyen vwayou, touye nou? An w wè nèg yo asasine prè de 300 a 400 moun deja. Nou gen plis ke 3000 moun ki blese. Lopital Bernard Meuze pa ka resevwa malad. M al Senmak, Romanes, avanyè. M al chèche nèg ki blese. M panse w pa mache, wi. Kote w pase? M panse w pa mache ditou, wi. Oh, pa mache. Pa mache. Lari a e pou mwen, monchè. Nèg sa yo twò piti, monchè. Ok. Nan tout bagay, m nan lari chak jou e toupatou, monchè. Ok. E yo mete dwòn, yo mete bagay pou asasine m, yo pa kapab. Y ap chèche m kon chyen kou pou yo asasine m. Yo voye mesaj ban m, yo voye moun siveye devan lakay mwen. Yo voye moun nan kafou lakay mwen. Lè w ap antre, yo pa wè. Lè w ap antre, yo pa wè. Se nèg dondon m ye, yo twò piti. Ou di w al Senmak, sa w wè? Se yon masak, wi, nèg yo fè Senmak. Ok. Ou wè, m envite dwa de lòm, tout òganis dwa imen yo, entènasyonal, nasyonal, al Senmak pou wè sa k pase. Se yon masak nèg yo fè Senmak. Gen moun Senmak ke yo pa janm wè jiskaprezan. Chak apremidi, gon mòn m bliye non l ki anfas, ki nan vil la. Gon elikoptè, m wè l menm, jaune et rouge, ki desann la, ki lage nèg lè apremidi. Gon zo reken wè k pase lòtrejou a, k asasine moun nan. M antre avèk, se ak 3 anbilans e m ap pwofite pou m salye direktè lopital Sen Nikola Senmak la, Doktè Senflè. C'est un homme correct. Misye opere anpil malad, alò lopital la, lopital Sen Nikola, misye bay anpil malad ki pran swen, e lè n gen malad ki te pran bal nan tèt, yo pa t gen newològ pou opere yo. Misye mete 3 anbilans, fè efò, met gaz ban nou pou n transpòte yon seri de malad vin Bernard Meuze, vin nan yon seri de sant ospitalye Pòtoprens. E misye met tout dilijans. Bravo Doktè Jacques Saint-Fleur. Vous êtes un homme. Bravo Saint-Fleur. Vous êtes un homme correct. Enben, m ap di w yon bagay. Se pa de moun non ki disparèt Senmak. Pòtoprens, pandan m ap pale avè w, Romanes, hier, le docteur Beauplan, j'étais pas là. M ta pral nan yon reyinyon avèk l'honorable sénateur Beauplan. Beauplan temwaye m yon bagay ke l wè bò Channmas, yon zo reken k pase. I gen de nèg ki te sou yon moto, nèg yo pase sou nèg moto yo wi, y ale wi. Nèg yo mouri atè a wi. Chak swa, se de nèg y ap vide anba bal wi. M gen yon bon nèg pa nou k nan baz egare nan rue LP an. Nèg yo asasine lòtrejou Tilifèt wi. Ok, ok. Kafou Marasa, Tòsèl, chak swa y ap asasine moun, nou gen moun ki mouri la chak jou nan lari. Lopital Bernard Meuzy pa ka resevwa blese ankò, l pa gen kote, li pa gen kabann. Ah, men on couvre-feu lajounen? Vwala, menm leta sa ki di w konsa ke l ap bay sekirite a, se li k fè okenn moun pa ka soti. Alò w panse yon moun ap pran pitit ou, ou panse yon nèg ap soti? M pral di w yon bagay pou Radyo Mega. Gon anplwaye nan Radyo Mega, se zanmi m, Salomon. Misye rete nan zòn Kafou. M di a Salomon, ou konnen chak maten kè m bat fò. Paske m konn Salomon depi lontan, l kite lakay li a 4 è di maten. M di Bondye fò w pwoteje Salomon, paske se yon nèg k ap vin fè yon travay ekstraòdinè pou pèp ayisyen. Men tande, et ceci pour tous les journalistes. Vwala poukwa mwen chak m pale m lanse yon apèl. M di ann pwoteje jounalis, fanm ansent, anbilans, granmoun, timoun, ann pwoteje yo. Jounalis la kèlkeswa pozisyon l, m pa bezwen konn jounalis la te pou pèp la, pou batay la fini, li mèt pa t pou batay la. Ou wè jounalis, ou wè laprès, ou pa janm konn kilè w ap bezwen laprès, kèlkeswa pozisyon laprès, m ap mande pèp la, depi yon nèg parèt, li di se jounalis, akonpaye l pou l travèse barikad yo. Ban m gade avè w, doktè, ban m gade avè w, doktè Schiller Louidor. Mwen menm, mwen, lè m ap tande slogan sa yo, barikad yo se avni n, barikad yo se sesi, yo se sela, yo ban m enkyetid parapò, an n di tèt mwen la, oke, bon, definitivman Jovenel aksepte l pa kapab, li remèt demisyon l, oubyen pouvwa politik, rapò de fòs la fè l ale. Aprè Jovenel, aprè sa m wè k ap fèt la, pinga pèp la konprann aprè 2, 3, 4, 5 mwa, 6 mwa bagay yo pral woz non. Trè bon. Romanes, m regrèt ke entèvyou sa se nan telefòn n ap fè l. Paske gen de kesyon ki mérite une poignée de main. Men monchè, m ba w li pa telepati. Une poignée de main. Écoutez mon frère, pèp ayisyen ase entèlijan. Poukisa pèp la di Jovenel prale jodi, demen tout lekòl ap ouvè, l ap bale lari a, l ap ranmase fatra e l ap reprann aktivite kotidyèn li dans l'informel? Ou konn poukisa l di sa? Se paske l konnen ke se pa yon bagèt majik ki pral fè ke peyi an pral chanje. Men w konn sa pèp la konnen tou? Li konnen tou l ap rete de je l byen kale. Paske si yon nèg panse se vòlè w ap pral vin vòlè. Si yon nèg panse w ap voye Jovenel ak sistèm sa ale pou vin rich, pou komèsan vin gen franchiz, pou nèg vin fè kontrebann, pou politisyen vin minis, vin direktè jeneral, vin prezidan, pou yo miltimilyonè menm jan, pou yo antre nan koripsyon ap vòlè, pèp la di sa l prepare pou moun sa yo 100 fwa plis pi rèd ke sa l ap ba Jovenel Moïse la. Oh, ou tande? Se sa diskou pèp la wi. Pèp la di i vle yon gouvènman, yon leta ki chita avè l, ki planifye peyi a atravè yon konferans nasyonal pou 25 an, pou 50 an. Pèp la vle, i di l vle yon leta ki di l men konbe kòb peyi a antre, men konbe kòb resous natirèl yo ye, men konbe kòb men l ap envesti nan wout, nan agrikilti. Pèp la di l pa dakò ke palè nasyonal, ke primati gon bidjè ki pi fò, ki pi wo pase bidjè sante, pase bidjè agrikilti, pase bidjè pou envesti nan lenfrastrikti. Pèp la di l vle patisipe dans la gestion des choses publiques. Pèp la di gon volim jèn ki fè inivèsite, ki etidye, et je profite pour saluer tous les étudiants de la faculté des sciences juridiques et économiques de Gonaïves. Pèp la di, i gon volim nèg medsen ki te fè mach ke m pwofite salye yo paske je suis médecin et bravo pou yo. I pa posib ke w ap peye yon entèn 9000 goud. I pa posib ke w ap peye yon medsen 34 mil goud nan tan sa, anpi medsen pa ka bay swen. Pèp la di li pa posib ke lopital jeneral pa gen gan, li pa gen menm yon sereng lè l malad. Pèp la di l vle patisipe nan jesyon sa. Men pèp la konnen se pa an klakan lè dwa non li pral jwenn li. Men pèp la vle, lè l chita l pa vle tande ke lapen pran 100 milyon de goud ap separe pou nan katye popilè pou anpeche l manifeste. Pèp la di, menm jan Adwen Zephirin al Okap avèk 3 valiz lajan, l ap plede bay 2000 goud nan tout katye popilè depi yon jèn nan lari lonje kòb ba w di w pa al nan manifestasyon. Pèp la di l pa vle kòb li pase konsa. Pèp la di l pa vle ke w gon palman, chak fwa yon premye minis ap desann, li desann a yon valiz, anpi chak nèg gen 100 mil dola ameriken. Pèp la di l pa vle sa. Men pèp la konnen se yon peyi ki gon to denflasyon ki frole 20 pousan. I konn se yon peyi ki gon to de kwasans 0,1 pousan. I konn se yon peyi ke nèg phtk yo kraze, yo vòlè tout lajan ki gen. Men l vle met lòd. I vle yon gouvènman ki mete lòd. I pa vle nèg k ap batay la, se paske se dans le principe de ôte-toi pour que je m'y mette. De nèg k ap goumen la paske yo bezwen minis, yo bezwen al fè kòb. Pèp la di, e, bat chen tann mèt li, m ap pran nou pi rèd wi. Pèp la pa vle sa. E nou, se sa nou pa vle tou. E bravo au secteur démocratique. Bravo à l'alternative consensuelle qui a compris tout ça et qui dit, pwochen pouvwa a, se pouvwa pou pèp la deside kòman l ap defini avni l. Se pa pouvwa pou nèg vin rich, se pa pouvwa pou nèg vin vòlè, se pa pouvwa pou nèg vin miltimilyonè. Pèp la konprann sa, Romanes. Se sa m pral gade avè w la, Doktè Schiller Louidor, w ap dekri pouvwa prezidan Jovenel la la, à votre avis, ki pa itil anyen ditou pa rapò a volim zam ki ap sikile nan lari a, tout moun gen zam ilegal. Ann di tèt mwen m voye Jovenel ale, epi yon pwochen pouvwa moute, tout zam sa yo kontinye nan lari a. Vwala. Pou zam sa yo kontinye nan lari a, fòk gon leta bandi, yon leta anarchik, yon leta ki sèl vizyon l se bay nèg zam pou vòlè eleksyon ba li, ki pa wè peyi. La première chose à faire à travers la conférence nationale, se kòman pou n dezame peyi a. Pou wi, konstitisyon an rekonèt tout moun gen dwa gen zam, men ki legal. La deuxième chose à faire, se kreye des conditions pou moun sa yo ki, paske m pral di w yon bagay, nèg ki gen zam nan men l lan, ke leta bay zam nan, e nou tande nèg yo, bon, lè fini nou pa bezwen di nou tande nèg yo. Yon galil, se yon bagay ki vann kounye a prè de 7000 dola ameriken. Bon, yon senp baz gen 30 a 40 galil kote l jwenn li? Kote nèg yo jwenn kòb pou y achte l? Sa vle di nou pa fè tèt nou ilizyon, ne cherchons pas midi à 14 heures. Lè Leta serye, Leta pèp la monte. Men tande, la première chose, se pa kesyon al pran zam nan konsa. Wi, n ap dezame nèg yo. Men nèg yo, yo pa anvi. An ou panse ke nèg ki Gran Ravin, nèg ki nan Pòs Pyewo a, nèg ki Vilaj de Dye a, li pa anvi travay? Bon, m ap di w yon bagay. Si nèg yo, sa fè mwen menm, j'ai emprunté à plusieurs reprises un mot d'Arnel Bélizaire. Pou mwen, ce sont des opprimés mal orientés. Ou panse ke nèg yo se bandi, se kriminèl yo ye? Wi, gen nan yo k fè ak ki pa bon. Et ils doivent punir, répondre de leurs actes. On nèg ou asasine moun, ou kidnape moun, tande la lajistis la vin fòt, fò w reponn de ak ou. Men nèg sa yo, ou panse ke si yo kreye travay pou yo, ou panse nèg yo p ap prefere al travay? Nèg yo ap prefere travay, monchè, nèg yo konnen sa y ap fè se de bagay riske. Dezyèmman, ou met yon seri de moun nan yon seri de zòn kote lalwa pa pou yo. M ap ba w sèl egzanp. La constitution du pays dit ke w dwa arete, ou pa ka arete yon moun apre 6 è di swa, ni apre 6 è di swa, ni avan 6 è di maten. Sa tou pa, men tande, nan katye popilè yo, nèg yo antre a minui, a inè, yo asasine tout moun yo, wi. Yo pran yo al avè yo, yo disparèt yo, lwa pa egziste pou yo tou. Poukisa? Yo di w yo t ap chèche yon bandi. Sa pa vle di ke lè sosyete a vin nòmal, nèg sa tou p ap ka fè l sa. Lwa ap kouvri l. Men se sa k fè m di ke nèg yo k nan katye popilè ke Leta bandi a, Leta phtk bay zam nan. Ekoute, m ap ba w yon egzanp. Anèl Joseph, m ap pale de nèg ki nan prizon an, paske tèlman gen Anèl, fò w presize. Anèl Joseph e te, ba yo poko soti, kòm yo poko al nan pakè. E nan rapò dcpj an, i klèman stipile. E w ap gen pou wè l. Jovenel Moïse mande misye pou al nan manifestasyon, lè sa misye te Vilaj de Dye, pou al jwenn Printemps Bélizaire, l'honorable député Printemps, l'honorable sénateur Nenel Cassy, pou al kanpe avè yo, di nou pral pran Jovenel. Paske i te bezwen voye mesaj sa bay entènasyonal la. E ou pral wè! Apre sa, l pral fè yon deklarasyon kòman pou l remèt pouvwa a dè nèg k ap mache a bandi. Erezman nou te konn kou a, senatè Nenel a depite Printemps kouri monte yon machin y ale. Sa vle di Leta sa a, se li menm menm wi k ap fè sa. Epi kounye a w di m ou bezwen asasine nèg Vilaj de Dye yo, ou bezwen tiye nèg Gran Ravin, bon se ou k ba yo zam. Premye sa w ap fè, w ap mete tèt ou o pilori, w ap pote tèt ou lajistis, paske se Leta sa menm ki ba nèg yo zam e k ap voye kamyon manje. M pral di w bon enfòmasyon. Ou konnen gen anpil kamyon manje nèg yo sezi. Gen moun ki di, a men yo monte yon kamyon manje. Se pa vre non. Se Leta sa menm ki di mesye men gen tèl kamyon k ap pral pase la, sezi l pase m pa ka voye l ban nou konsa. Se Jovenel Moïse wi ki voye l. Se André Zéphirin wi ki voye l. Wi. Se Fednel Monchéry wi ki voye l. Se Pierrot Duplan k ap fè sa wi. Epi kounye a nèg sa yo pral di m ke yo pral arete yo pral sesi. M pa di yo p ap arete yo non, m pa di yo fè bon bagay non, m pa di sa non. Men yo pa ka kite moun ki kòwonpi yo ak ba yo zam nan, ki voye pil lajan ba yo chak mwa, anpi pou se yo sèlman n ap trete bandi. Ban m mande w sa, Doktè Schiller. Moun ki ba yo zam nan pi bandi e pi kriminèl. Ban m mande w sa, Doktè Schiller. Ann fè yon ti analiz sosyolojik. Ann desann Chandmas la la. Nou jwenn yon nèg ki gen 17 an pa egzanp, oubyen 15 an. Men depi l leve 4, 5, 6 an, se anba l leve, ou pran nèg sa ou mete l lekòl, m ba w garanti l p ap rete. Konsa tou m te ka di pou menm nèg ki gen zam w ap pale la yo, y abitye fonksyone ak gwo lajan, zam yo konn ba yo gwo kòb, alòske yo pral wè yo pral travay pou yon mwa y ap touche 10 mil goud, 15 mil goud, yo gen dwa di tèt yo pa bezwen travay sa bay al frape ak zam yo l ap pi bon. Nan tout sosyete Romanes, se la force de la loi qui prime. Konprann? M pral di w yon bagay. La force de la loi est dictée par l'État et la société. Si moun ki lakay ou an, Romanes, pitit ou, si w gade l chak jou l leve, lè l kòmanse leve, li konn rete yon lè, li di, a papi m pa pral lekòl, m pa sou sa. Epi w fonse je w sou li, epi w ba l de tap, ou di gade, met inifòm sou ou, ti vagabon. M pa konn si w konprann sa m di w la non. Tande, lè gen fòs lalwa, yon nèg gen 16, 17 an, yo fè kou d'adaptasyon pou ou. Oubyen si w te lekòl deja w kite l, c'est ce qu'on appelle, les Français appellent la déperdition scolaire. Y ap tounen w lekòl. Kounye a, ou al nan metye. Ou pa vle al lekòl, ou pa ka ale. Gen lekòl pwofesyonèl. Ou pa vle ale, se bagay, ou al nan prizon. Leta arete w. M pa konn si w konprann sa m di w la a. Se pou ki Leta arete w. Ou rale zam pou fiziye Leta, Leta defann tèt li. Si se ou k mouri, ou mouri. M pa konn si w, il faut un État fort. Enben, e bon jwèt Leta n pral gen la? Voilà! Il faut un État fort. Ou pa ka rezoud okenn pwoblèm avèk un État faible, un État complaisant. Tande pa egzanp, ou gon bann jèn, e m pral di w yon bagay, mwen menm eksperyans pa m, ou wè nèg sa yo n ap pale, ki pa janm al lekòl, ki Channmas oubyen ki toupatou k ap, se yo k ap ranje telefòn nan tout lari wi. Se yo k ap ranje radyo san yo pa al lekòl wi. Jèn ayisyen an gon kapasite, se bagay ke w pa ta imajine wi. Romanes, 95 pousan nèg k ap ranje telefòn, k ap ranje tout gwo iPhone, tout bagay, yo pa janm fè yon jou lekòl non. Lè m di w lekòl, non lekòl pwofesyonèl, gen nan yo k al lekòl. Men yo ranje telefòn, yo ranje radyo, yo ranje televizyon wi. Tande, èske nou janm ba ayisyen an, jèn ayisyen an, opòtinite pou l mete talan l la? Non! Èske nou janm mete lekòl? Kote n ap pale la, se le privé ki gen prè de 80 pousan lekòl ki gen nan peyi a wi. Si se te Jean Bertrand Aristide ki te mete nan pou, ki te lè l te nan pouvwa, ak mèg mwayen l te gen nan men l, ki te fè yon volim lekòl, yon volim lise. Pa egzanp, m toujou pran egzanp, Le Nord, mwen se nèg Dondon, e m fyè de l'être, e m pwofite ankò resalye moun Dondon ke m renmen anpil. Le Nord, te gen yon sèl lise ki te rele Lycée National Philippe Guerrier. Se Jean Bertrand Aristide lè l vini ki mete yon lise nan prèske chak komin. Se enpòtan, se enpòtan. Bon, m mande w sa. Vwala, sa vle di se pou m montre w ke nou pa janm mete jèn yo nan pozisyon pou yo di men sa yo vo, pou nou wè sa yo gen nan tèt a yo. Bon, m mande w sa. Sa vle di le jou ke nou fè l, yo pa dakò, enben tande, se yo k ap mennen tèt yo nan prizon. E la ankò nan prizon an, al la nan penitansye, ki ta dwe yon sant de reyedikasyon, kisa nou fè pou yo? Èske nou ba yo metye lè yo soti? Anyen. Lè yo soti, yo soti TB oubyen yo mouri. Sa vle di gen mwayen. Il faut un État fort. Et moi, c'est ce que je souhaite. Un État fort, un État non complaisant, on Leta tout sa l genyen se pou pèp la, men pandan ke se la force de la loi. Ozetazini, ou panse nou gen bandi pase Etazini? Ou panse nou gen bandi pase la Sendomeng? Jamayik son kote yo fè pou yo fon sit touristik wi, afòs genyen bandi. Men la force de la loi ki prime, fè ke se nou k pa gen lalwa pa egzekite, se nou k parèt kòm on pèp bandi, alò ke se pa vre. Antouka. Ayisyen pa yon pèp bandi, se pa vre. Ban m mande w sa, Doktè Schiller Louidor, paske sa n ap viv la, e n ap viv on, gen nèg ki di isit politik la se spageti, chak nèg konn dosye lòt, e sa k fè si w arete yon moun la, ou vin pa ka fè twòp bagay, piske twòp moun enplike nan bagay avèk li. Donk, jan bagay la ye la, li vin parèt difisil. Gen de moun la k nan opozisyon an la k ap mande pou Jovenel ale, men kèlkepa, 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa, 1 an avan sa yo te bò kote Jovenel, se yo kounye a tou ki deja nan kan pèp ki ap pote revandikasyon pèp la. E yo menm ankò, se yo menm ki pral mande lòske Jovenel fin ale. Ann gade, se de moun ki te nan pouvwa deja, kounye a k bezwen vin chèf ankò. Men nan yo di tèt yo tou, yo konn bay moun de zam tou, piske anpil moun di tèt yo zam yo, se nèg k ap fè politik, nèg ki kandida sektè prive k bay yo. Kèlkepa yo gen de menmiz tou sou de moun anpil moun rele bandi, men gen lòt nou k rele yo lidè. E nan sa k ap pase la a, nou di tèt nou se pèp ayisyen an, prèske opozisyon an pa ta kapab mete moun sa yo deyò. Ann di nèg sa yo, yo stil ret la, e aprè Jovenel ale, moun sa yo k nan lari a la, yo vin pran pouvwa. Radio Très bien. Alors, permettez-moi avant de répondre de me donner un satisfecit. Mwen m te premye moun e sèl menm ki te rive avèk Fanmi Lavalas, pati politik pa m nan. Depi sou Martelly n ap di nèg sa yo pa ka gouvène peyi a. E ou pa sonje Romanes, depi anvan Jovenel monte, yo nome l, m ap di non m pa dakò e m anti Jovenel e m ap konbat li. 99 pousan moun ki nan opozisyon la aktyèlman te di m ann ba Jovenel 6 mwa. Ann ba l yon ti tan. M te di mesye nèg sa m wè la, l ap mennen peyi a nan tou, s on vòlè, m konn istwa l, yo rakonte m sa l t ap fè Pòdepè, vòlè tè, blanchi lajan pou moun, nèg sa pa fouti mennen peyi a okenn kote. Men gon bagay pou w konprann tou. Lè w ap fè yon chemen politik, gen moun k ap rantre jwenn ou an kou de wout. Gen moun ki ka te panse ke pouvwa sa te de bòn fwa. Paske fò n pa kouri di moun ki vin jwenn nou yo, yo mal fè oubyen non, se pa vre. Gen moun ki te ka ak pouvwa e ki an kou de wout wè se yon bann asasen, yon bann vòlè. E ki di, e, m p ap kontinye. Gen moun tou ki gen dwa gen de desepsyon pèsonèl ki pa gen okenn rapò a pouvwa, a pèp la. Konprann wi. Men, ou konn sa ki enpòtan nan tout sa? Se la fòs de la lwa. Toutotan w gon peyi ki pa chita sou lalwa, ki pa chita kote ke se lalwa k ap gouvène, ou p ap gen peyi. E je vais vous donner un exemple. Ozetazini, la semèn sa k sot pase a, gen yon depite pwisan ki lalwa di l pa gen dwa kouche a moun staff kanpay li. M pa konnen kòman yo fa fè yo. Yo vin dekouvri ke l te gen des liaisons amoureuses avèk yon moun ki nan staff kanpay li. Li oblije di l ap bay demisyon l wi. Men se lalwa. Se menm jan tou pou m di w, lè Jovenel ale la, paske Jovenel tonbe deja, pèp la destitiye l. Lè definitivman l pran konsyans ke li pa kab asasine moun toujou pou sou pou l di pou l rete sou pouvwa. Yon nèg chak pou l al nan biwo l, fò l tire menm 3 a 4 moun sou Channmas. E pèp la ap batay avè l, wòch, boutèy, se anba chèz machin nan l ap antre pou l pase Channmas. Nèg sa konnen l pa prezidan. Men tande, lè l fini, imajine w ke nou pral retounen nan sosyete de dwa. E pa paske yon nèg te defann Jovenel, si lalwa gon bagay pou repwoche w, pou yo pa repwoche w li non. Non, non. Non, non. Enben nou p ap konstwi yon peyi. Fò tout nèg dakò ke lè n fini pou n konstwi lòt sosyete a pou yo di men se pa nan bagay y ap voye monte non. 1, 2, 3 e nèg la gen kapasite. C'est ce qui a été fait wi en Afrique du Sud. En Afrique du Sud menm si on avait prôné le pardon men gen nèg pa egzanp m ap di w gon nèg yo te koupe bwa l en Afrique du Sud men dwat oubyen men goch misye. Misye di tande ekoute. Sa te rive m nan rebelyon, pèp la koupe men m. Men si l pa t koupe men m, m pa t ap konprann ke sa m t ap fè yo pa bon. Malgre ke m te gentan chanje al vin nan kan pèp la. Malgre m te vin pou pèp la, men misye rekonèt ke si pèp la pa t fè l sa, monchè l pa t ap pran konsyans pou l te chanje vin jwenn pèp la e pou l te konnen sa l t ap fè yo pa bon. Sètadi, se pa paske yon nèg vin nan opozisyon an, si lajistis ap gon bagay pou l repwoche w, pou l pa repwoche w li. Non, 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 non! Pa gen sa non. Si nou vle konstwi yon eta de dwa, se yon eta de dwa san paspouki wi. E se sa k fè m dakò avè w. E pa paske yon nèg vin la, non, non. Men sepandan, fò n aprann apresye lè on nèg te on kote, i rann kont ke sa l ap fè a, l ap fè tò a la majorite, epi il s'est ressaisi, il s'est repris, oubyen ils se sont repris, parce qu'ils sont plusieurs. Antouka. Là, il faut apprendre à apprécier ça. Antouka, m panse ke la, kèlke jou apre la, kèlke mwa, gen de moun ki, bon, se dènyè kesyon, wi, Doktè Schiller Louidor. Kèlke mwa apre la, moun yo di n ap gen yon nouvèl Ayiti. M p ap di sa. M p ap di sa. Ok. M ap di kèlke jou, paske Jovenel Moïse pa ka fè mwa la ankò. Kèlke jou, kèlke mwa, si n di mwa, si les deux dames de fer vle kenbe l, se biznis pa yo. Pèp la ap toujou goumen, lari ap lòk, barikad yo ap toujou la, e moun ap goumen nan tout fòm, e lè sa a pran responsabilite yo, paske pèp la di lakwa pa kab vin lakay li tout tan. Pèp la pa kapab ankò non, Doktè Schiller Louidor. Ba yo fini wi, tout sa yo te gen kòm rezèv wi. Men yo gon sèl bagay, yo gen lenèji kil fo pou yo goumen kont Jovenel Moïse. Antouka, mèsi anpil. Yo gen lenèji kil fo pou yo kanpe dèyè barikad yo. Yo gen lenèji kil fo pou yo reponn o non de la légitime défense a moun ki vin tire sou yo a. Enben, nou p ap di nan kèlke jou, men pèp la ap di, omwen, i kòmanse wè lorizon. I kòmanse wè yon peyi kote ke nan 5 an, nan 10 an, nan 15 an, nan 20 an, pitit li ap ka travay, ap ka viv mye. Men sa pèp la wè. Nou prale, Pèp la di, i vle wè, apre Jovenel Moïse, resous natirèl nou yo, a ki sa y ap sèvi. Pèp la di vle wè apre Jovenel Moïse ke moun Lasalin, yo p ap asasine yo jan yo asasine yo a. Paske la premye novanm lan, sa sot fè 1 an gwo masak Lasalin te fèt. Pèp la di l vle, li pa vle wè sa. Pèp la di l pa vle wè moun Lafòsèt a moun Chada ke Pyero ap fè m goumen, epi se de moun k ap viv dans des conditions infra-humaines. Pèp la di i sur, yn fwa Jovenel antre penitansye, sitiyasyon sa a ap regle. Pèp la di li vle wè tou, yn fwa Jovenel antre penitansye, i gen des députés, des sénateurs dignes de ce nom, yon volim jèn k al lekòl, ki fòme, ki gen kapasite, qu'ils deviennent des députés, des magistrats, des sénateurs, présidents, paske yo gen kapasite a. Men sa pèp la vle wè. Pèp la vle wè yon lòt peyi, yon lòt Ayiti k ap desine. Men pou sa rive, pèp la di m deside kanpe dèyè barikad mwen. Pèp la di barikad mwen se lavi.